rezoud, man. Kisa Lanmò 100 jou pral fè la? Lanmò 100 jou pral just ranplase misye. Epi n ap nan menm salopri a. Pou ki rezon polisye a pa t itilize ti bandi a pou l rive sou Lanmò 100 jou pito? Li te ka pran telefòn nan nan men ti bandi a, l enstale yon aplikasyon la, epi aplikasyon k enstale nan telefòn ti bandi a, t ap mennen polisye a dirèkteman nan kote Lanmò 100 jou ye a. Sa se yon estrateji. Kouri touye l, kouri retire lavi l, sa pa rezoud pwoblèm nan. E Miskaden a Vladimir Paraison pa janm vle konprann sa. Yo pa janm vle konprann sa, men. Ou gon Miskaden nan depatman Nip lan, kèlkeswa ti bandi k ap soti Pòtoprens ki pral Miragwàn, oubyen k ap soti nan yon lòt depatman ki pral nan yon lòt, oubyen k ap soti nan de yon vil ki pral nan yon lòt vil, k ap soti de yon zòn ki pral nan yon lòt zòn, depi l rankontre a Miskaden, li gen pwoblèm. Pou ki rezon Muscadin sèlman fokis nan ti bandi yo pa vrèman pwoblèm nou? Ti lapli ki nan menm zòn avè l, fanmi ti lapli ki nan menm zòn avè l li pa janm touche yo. Nan 50 e rapò bini an di Muscadin touye plis ke 200 ti bandi. Olye l te touye 200 ti bandi yo, bon m pa kwè nan rapò a non m pa kwè Muscadin touye tout moun sa yo. Olye l te touye 200 ti bandi a, pito l te touye Ti Lapli sèlman. Si se Ti Lapli l te touye nan plas ti bandi yo, se lè sa l t ap regle yon bagay serye. Ou wè mwen menm espesyalman m ta pral mete l nan menm lis. Mwen mete Kapra Lamò, m mete Desalin, m mete Tousen Louvèti. Se nan lis sa m t ap mete Miskaden, si l te touye Ti Lapli ki nan menm zòn avè l. E pa sèlman Ti Lapli, Miskaden gen mwayen pou l elimine yon jeneral nan Viv Ansanm. Li pa janm prete atansyon avèk sa. Li fokis 100 pou 100 nan ti bandi kokorat la. E l konnen lè l fize ti bandi kokorat la, jeneral nan Viv Ansanm nan ranplase l. Bagay yo kontinye pi rèd. E mwen menm, pa bliye, m di nou pa gen pèsonn ann Ayiti k konnen m. Se pa pèsonn ki voye m vin di sa m ap di la. Ou menm k ap tande m la, w pa konnen m. M fèt ann Ayiti, m just pran yon desizyon pou m vin fè sa m pa wè okenn santi kaka k rele tèt yo jounalis ap fè ann Ayiti. M vin fè yon travay ki diferan. M vin defann Ayiti e m ap pale, m ap vekse otorite ayisyèn nou yo. Difèt ke yo pran Ayiti sèlman pou yo fè kòb. Muscadin, Bladimir Paraison, nou wè ki pa janm atake yon jeneral nan Viv Ansanm, se 2 ti bandi sèlman y ap fizye, nou konn pou ki rezon? Paske Muscadin, Bladimir Paraison a jeneral nan Viv Ansanm yo, yo gen menm bòs, y ap travay pou menm moun nan, menm bòs yo genyen, se patnè. Nou wè dcpj, lapolis, Muscadin, minis jistis lan, se 4 santi kaka. Se 4 salopri. Minis jistis la, lapolis, dcpj, Muscadin. 4 salopri men. M pa konnen pou ki rezon loray pa tonbe sou nèg sa yo. Pou ki rezon yo sèlman fokis nan fo bandi a? Kilès ki fo bandi a? Ti kokorat k ap travay a jeneral nan Viv Ansanm yo. Ti kokorat k ap travay nan Viv Ansanm yo. Se sou yo tout moun nèt gen fòs. Se dan pouri yo ye. Ti kokorat yo menm se bannann mi. Vrèman bandi a, ni dcpj, ni Muscadin, ni minis jistis la, ni lapolis, pa gen pèsòn ki vle atake vrèman bandi a pou nou. Ki se politisyen yo. E politisyen yo k kreye Viv Ansanm. Se politisyen yo k kreye Lanmò 100 Jou, se politisyen yo k kreye Babekyou, Se yo k kreye Jeff Gwo Lwa, se politisyen yo k kreye Jeff Gwo Lwa, Izo, se politisyen yo k kreye Krisla. Se politisyen yo k kreye Ti Lapli. Se yo k vrèman bandi a. Se politisyen yo k vrèman bandi a. Pou ki rezon nou an Ayiti nou pa gen yon sektè oubyen yon enstitisyon ki ap verifye pou kiyès egzakteman jeneral nan Viv Ansanm yo ap travay, anpi elimine moun sa? Tou le 12 milyon Ayisyen an konnen ke Viv Ansanm gen bòs. Viv Ansanm gen yon sektè, gen yon moun k ap pran desizyon pou li. Nou pa gen anyen, nou pa gen yon mekanis, nou pa gen anyen an Ayiti k ka verifye pou nou kiyès ki bòs Viv Ansanm anpi detwi bòs sa. Pou ki rezon nou pa genyen l? Paske se politisyen yo k bòs Viv Ansanm. Se politisyen yo k bòs Viv Ansanm. Minis jistis la, Bladimy Paraison, Muscadin, dcpj, tout nèt gen menm bòs a lanmò 100 jou, Ti Lapli, Vitelòm, Krisla. Yo gen menm patwon. Bon, e kwè w gen prèv nan men w de sa m ap pale la? Ki prèv ou gen nan men w? Ou bliye? Ou wè len ka touche lòt? Prèv sa sifi, monchè, w pa bezwen ankò non. Ou wè dcpj ka touche yon jeneral nan Viv Ansanm? Ou wè Muscadin ka touche youn? Ou wè lapolis ka touche youn? Ou wè minis jistis la ka touche youn? E jeneral nan Viv Ansanm yo menm? Ou pa wè konpòtman yo? Ou janm wè yo touche yon gwo, yon gwo, yon gwo chabrak nan leta? Len ap pwoteje lòt paske yo tout nèt gen menm bòs. Yo tout nèt gen menm patwon an. Ok. M pral di nou kijan nou ka rezoud pwoblèm sa. M pa vin kritike sèlman, ni vin plenyen, ni vin, ni vin vekse nou sèlman. M toujou pote solisyon pou sa m ap kritike a. Kisa nou dwe fè pou nou rezoud pwoblèm bandi an Ayiti? Anpi, ouvè zòrèy, zòrèy sal nou an, aprann tande moun pou nou tande. Paske sa m pral di la, se li k ap fonksyone, se li k ap bay rezilta. Tout sa nou pral fè, ki pa sa m pral di la, radòt y ap ye. Dcpj, lapolis la, lajistis, plis Muscadin. Ou wè yo 4 sa m site la, yo dwe endepandan. Kòm Muscadin p ap ka endepandan pou kò l, se swa l nan lapolis oubyen l nan dcpj. Endepandan total! Pou ki rezon? Endepandans total pou dcpj, lapolis, lajistis. Pou ki rezon? Pou yo ka mare bandi nan leta yo, bandi k kreye viv ansanm yo. Dcpj, lapolis, lajistis, yo 3 sa met tèt yo ansanm. Muscadin ap nan dcpj oubyen nan lapolis. Yo 3 sa met tèt yo ansanm, yo pral mare tout bandi nan leta yo, bandi k kreye viv ansanm yo. Lè yo fin mare bandi nan leta yo, kounye a yo pral mare tout jeneral nan viv ansanm. Pou yo mare bandi nan leta yo fòk yo endepandan, endepandans total. E fòk yo fòme yon ekip, fòk yo travay ansanm. E, sa m ap di w la, e pa pawòl santi bon yo ye? E kaka m ap pale la? E sa k fè w pa abòne ni w pa pataje? Ebyen w pa, ou pa, ou pa vle yon chanjman an Ayiti. Sa n ap viv la w pa ta renmen wè l chanje. Se sa m ap di a la k ka pote yon solisyon an Ayiti wi. Si se pa konsa nou p ap janm sòti nan bandi a. Ou pa wè se ti kaka yo sèlman fokis nan ti bandi kokorat. Se bandi ti e bandi kokorat yo k mete nou nan sa nou ye la. Ti bandi sa w ap gade la ke lapolis rache, ki t ap travay pou lanmò 100 jou, se li k pwoblèm nou. Se li k koz nou nan sitiyasyon sa. Ou pap menm di se lanmò 100 jou non k koz. W ap di moun ki kreye lanmò 100 jou a, se li k koz. Ebyen dcpj pa dwe nan politik. Lapolis pa dwe nan politik. Minis jistis la pa dwe nan politik. Se pou tou le 3 separe yo de lapolitik, yo pral endepandan, y ap travay ansanm, yo fòme yon ekip, yo pral dechèpiye bandi nan leta, yo pral dechèpiye bandi nan viv ansanm. Jeneral yo. Jeneral yo. M ap pale w de Krisla, Ti Lapli, Vitelòm, Jeff Gwo Lwa, Barbecue, Lanmò 100 Jou. Jeneral yo! Pase pran Mikanò pou mwen, e pou Aristide l ap travay. Enpi fòk nou tou pase pran Aristide tou. Pase pran Michel Martelly. Michel Martelly gen ekip li nan Viv Ansanm. Pase pran Roody Sanon. Roody Sanon se yon jeneral nan Viv Ansanm. Si dcpj, lapolis, lajistis yo 3 sa met tèt yo ansanm, fòk Muscadin pami yo. Si yo 3 sa met tèt yo ansanm, yo ka rezoud pwoblèm ensekirite a pou nou. Men fòk yo atake l nan sous li. Rasin nan. Dcpj, lapolis, lajistis met tèt yo ansanm nou pa bezwen fòs etranjè, nou pa bezwen kenyen, nou pa bezwen mèsenè. Nou ka rezoud pwoblèm nou nou menm. Si nou pa t yon gwo pil kaka, nou t ap fè MK.